Mezanmi. Alo. Kote w sot la? M sot nan manifestasyon dekouchaj. Yo te tire wòch. M pran gode, m pran asyèt, wè. Epi tou m pran almanak 2012 menm jan ak pa manman m nan. Alpha, fout ou ajenou. Ki di w gen zafè? Fout ou ajenou. Timoun lakay mwen ye, ou fon jounen deyò sot nan manifestasyon, ou wè sa w pote, yo konn manje asyèt, yo konn manje gode. Sa k nan men w la? Sot nan manifestasyon. Mwen ban m kòb mwen maje. Sot nan manifestasyon. Ban m kòb mwen ti chich, ti chich. Fout ou anndan. Kite m, m pa fout ale. Bonsoir demoiselle. Bonsoir. Kòman w ye chérie? M anfòm e ou menm? M anfòm wi, m tap pase nan zòn nan la m voye zye m ap swiv ou la yon bèl timoun ki pran kou kanpe m jis apwoche m pou yon ti pale avè w. Ok, pa gen pwoblèm non. Avant tout chérie, comment tu t'appelles bébé? Non mesye, se pa apèl m ap fè non, se SMS m ap voye. Oh! Pa gen istwa. Je suis heureux.